Pa gen moun? Pa gen moun? Pa gen papa dap? Gen wi. Mwen mwen pou 50 goud, men la mwen. Yo! Ah monchè men, jan m ap vibe la mon ah. W ap vibe nan kisa? Ah yon mizik m ap tande la, mizik sa fèk sòti, li tèlman bèl men. Ki mizik? Chante pou mwen. Danou la. Salam salam yon baby. Salam salam yon baby. Ou atò lou a, tande menm, yo. Sa w konnen ki fè m la menm? E ta m sot lekòl jodi a menm. Oh! Tout solèy la cho, tantan l ap moute l ap desann, l ap moute l ap desann, l ap moute l ap desann. Oh oh. Lè m voye je m anlè a, sa w konnen k pase? Jezi k ap jwe nan volim solèy la menm. Salam salam yon baby. Salam salam yon baby. Fadè, men. Salam salam yon baby. Fadè G, men. Tande, zafè w menm, pawòl pa ret nan bouda m menm, gad yon tèt. Se bon si l menm pa menm jan avè l ap vin ranse nan tèt moun nan. Mesye, m konn leson pa m nan wi, m etidye. M etidye. Avoye m pou ajenou jodi a m pa pran. Si nou panse m manti, m ap di l pou nou. Nou mande w di? Sèl pran reta m pran. M ap di afè m pou kò m. Si w te vle di. Aujourd'hui, à lundi 14 février 2020. Ou fini? Sa w t ap di la? On bagay w t ap di la? M pa byen di. Monchè, silans nan tèt moun tande papa. Demen maten m ap fè 10 sou 10. Afè pa w. W ap pran ajenou menm. Si w te vle. Ap pran ajenou. M pa byen di tou. Bèlè pa t byen tande. Yo, m ap fout w fi a de papa, m di w silans wi menn. À lundi 14 février. Mesye, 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 oh, oh. Mesye, sa k mesye? E frè m pa genyen menn, oh. Sa m sa. E pou met frè nan bagay wa. Ou di fèk sot nan mòn. Mesye, sa gen. Sa k pase, mesye? Ah, nan mòn li ye menn. Mesye, mesye. Ou gen bagay pou nou? Wi, mesye. Gwo fanm, mesye. Li gen fanm, wi. Li gen fanm. Sa sa gen la? Ou kite mawozo kounya? Ou te mawozo. Li toujou mawozo. Mesye, fanm nan di a ki la pou fè mesye. Ay! Si m konn sa mo milat siyifi. Milat. Genlè milèt li t ap di nou. Nou milat an Ayiti. Milèt li t ap di. Li enbesil. Milat la vle di, tande, wè, milat la vle di, lè manman w fèt nan yon peyi, papa w fèt nan yon lòt peyi, li se Hey! Manti! Manti! Ou pa janm konn definisyon milat. Bon, trè misye. Wè milat, milat siyifi lè anndan milat wè mi an. Anndan milat wè pa egzanp, mi sa plen lat ladan. Li plis gen lat ladan. N ap ale. Non, m bay vag. Nèg yo deyò sa. Sa fè nou.